Ann Reflechi, espas kiltirèl, sosyal ak politik. Bonjou, bonswa tout le monde. Sa pral depan de ki bò w ap gad videyo sa. Se sèvitè pa w la, Toussaint Elysée. N ap pran yon kout poz, n ap retounen. A toutalè. Tout d'abord, qu'est-ce que la famille? La famille, c'est l'ensemble de personnes unies par le sang ou l'alliance. Par exemple, père, mère, enfant. Fanmi lan li trè enpòtan nan yon sosyete. Fòk nou kòmanse aprann a valorize la famille. Menm jan Jean-Jacques Dessalines te di l, depi ke ou pa yon bon père de famille, ou pa ka dirije yon nasyon. Sa se yon responsabilite. An nou aprann a valorize la famille. Paske la famille gen plas li. Pa egzanp, gen de nèg ki di ke yo se opozan, yo se prezidan, yo pa janm chwazi yon jou, ou di mwens yon mwa pandan lane, pou yo di, et aujourd'hui, on va parler de la famille, on va valoriser la famille. Yo pa janm fè sa. Kòman nou ta vle kwè moun sa ka fè yon bon dirijan? San ke li pa janm valorize la famille. Edikasyon familyal lan trè enpòtan nan sosyete an. Li fè w konn ki lè pou di bonjou ou bonswa mesye, madam. Li fè w konnen ke lè w pile yon moun fò w di l eskize. Epi li fè w konnen ki jan de konpòtman ou sipoze genyen dans la société. C'est très important, l'éducation familiale. Toutotan nou pa valorize la famille, n ap toujou tonbe nan deriv sa w wè n ye la. Kote se de jèn ki ame dans des quartiers défavorisés, kote ke nou gen de politisyen ki pa respekte tèt yo, yo Ayiti, madanm yo aletranje, kòman y ap fè dirije nou? Kòman moun sa ka fè dirije nou? De nèg k ap di n al kraze brize, pandansetan yo pa respekte pwòp fanmi yo. Nou p ap janm ka avanse avèk jan de moun sa yo. An nou valorize la famille, an nou voye zye sou pitit nou yo, sou ti kouzen nou, sou ti sè nou yo, an nou aprann rezoud de pwoblèm an fanmi. L'éducation, c'est l'instruction, c'est la formation académique, c'est la formation scolaire, c'est la capacité intellectuelle. Gen yon rapò antre ledikasyon familyal avèk ledikasyon, avèk la fòmasyon akademik. Otomatikman ou edike, ou ka kreye, ou ka panse, ou ka analize. Nou sipoze valorize edikasyon jis pou n ka gen yon bòn sosyete demen si Dye ve. Pou n pa al tonbe nan sa n tonbe la jodi an avèk de moun mal edike ki ap fè de krim, ki ap fè de zak malonèt. Ann ankouraje jèn nou yo al lekòl. Ann fè mwens betiz. Ann eseye striktire yo. Ann eseye asiste yo pou nou ka gen yon bòn sosyete demen, pou n pa rete nan menm sitiyasyon sa ke nou ye la jodi an ki trè kritik. Quand on parle de la crainte de Dieu, il y a un rapport direct avec la spiritualité. Lè nou ale nan Pwovèb chapit premye vèsè 7, le roi Salomon qui parle dit que la crainte de Dieu c'est le commencement de la science. La science se définit comme l'ensemble des connaissances et des études, études de la nature, études de l'homme, etc. Lè w pale de spiritualité, c'est le monde des esprits, le monde céleste. Nou pa pale de mond terès sa. Spiritualité an, li gen yon enfinite de definisyon. Fòk nou eseye konprann kisa k spiritualité an. Nou pran endepandans premye janvye 1804 gras a la spiritualité, gras a des esprits. Espri sa yo, yo egziste. La spiritualité se yon dimansyon spirityèl, c'est le monde des esprits. Nou pa konekte avèk la spiritualité. Dirijan nou yo pa gen kontwòl spiritualité an, se sa ki koz nou twouve nou nan sitiyasyon sa. W ap wè avèk la spiritualité gen de nouvo envansyon, telefòn, smartphone, des véhicules automobiles, tout ça, c'est la connexion entre l'homme et les extraterrestres, la spiritualité. Yon moun ou pa ka viv san spiritualité. E sitou nou menm pèp nwa sa, pèp ayisyen an, nou gen yon spiritualité, nou gen des esprits ke ansèt nou yo te konn sèvi depi Afrik. Twa eleman sa yo trè enpòtan, ki se ledikasyon, lafami, la crainte de Dieu. Avec la crainte de Dieu, tout est possible. Ann vire fas nou vè la spiritualité. Ann retounen la face vers la spiritualité, n ap gen kontwòl tout espri, n ap ka kreye, n ap ka pwogrese, n ap ka evolye.